Pi gwo desepsyon m pran nan jwèt foutbòl an Ayiti, se lè mwen te fèmen nan Vivario. Nou te jwe yon match amikal avèk seleksyon U17, nèg Akis de Rival yo. Epi, kotch ki t ap kotche seleksyon an, lè n fin bat yo, li te tèlman renmen jan mwen t ap jwe, li te pran m pou m te vin fèmen nan seleksyon an, pou m te fè pati gwoup sa. E lè kotch Vivario yo te vin pran nou, pou l mennen nou nan ranch, m kwè yo te pran nou 5. Lè yo mennen nou nan ranch, e an tèt seleksyon nasyonal la, bon, m pa bezwen fè, m pa bezwen site non, li di ke li pa t okouran de chwa sa. Bon, imajine w wè yon lòt dirijan aletranje, sa di yon ekip brezilyen ki te pran nou, valiz nou nan men nou, epi yo vin, yo mennen n nan seleksyon pandan yo te pran nou, epi nèg la di l pa t okouran, epi tout lòt jwè seleksyon ap gade nou k ap tounen a valiz nou. Bon, m te di kèt sa se yon pi gwo desepsyon m te ka pran nan jwèt foutbòl lan.